Bonjour, bonsoir tout moun, sa depan de ki kote wap tande nou, bonjour YouTube, bonjour Facebook, bonjour Instagram, bonjour Twitter, nou rantre lakay ou yon lòt fwa ankò, fwa sa a pou nou pote anpil anpil enfòmasyon ki kapab itil ou e anpil bòn nouvèl. Nan videyo sa a nou pral eksplike w poukisa aktyèlman Almay ap chèche anviwon 400 000 imigran pa ane e kijan ou menm ki renmen peyi sa a, ki enterese kapab emigre al viv an Almay. Men avan nou kòmanse, pa bliye se gras a ou menm, gras a ankourajman ou ki fè nou kontinye ap fè travay sa a ki definitivman kapab ede w. Pa sispann fè sa pandan w ap like videyo a, kite yon kòmantè epi pataje l ak tout pwòch ou. Si w ede videyo sa a rive ak 100 like, nou pwomèt ou n ap fè yon lòt videyo sou menm sijè a, men fwa sa a ak yon lòt peyi. Si w potko wè videyo ke nou te fè sou Kanada yo e ou ta enterese a peyi sa a, ou mèt klike kounye a menm sou ti ekriti sa k ap parèt anlè ekran an pou al asiste ti videyo sa a. Mwen garanti w, ou p ap regrèt. Nan dènye 4 ane ki sot pase yo, plis pase 430 000 refijye jwenn travay ann Almay. Pami yo, gen plis pase 40 000 ki pa t genyen pyès pwofesyon. Chif sa a ki parèt anpil, trè lwen pou l satisfè mank de mendèv ke peyi sa a li menm l ap fè fas. Se sa ki te fè nan mwa desanm ki sot pase a, chanselyè almand lan ki se Angela Merkel te oblije fè yon gwo reyinyon de wo nivo prese prese pou pale sou bezwen Almay pou mete sou pye yon kokennchenn pwogram pou atire travayè ak imigran. Yo estime ke aktyèlman nan antrepriz almand yo genyen anviwon 250 000 djòb ki disponib men ki pa gen pyès moun pou fè yo. Ekspè yo menm prevwa ke sitiyasyon sa a li kapab agrave nan jou k ap vini yo. Yo prevwa ke disi 2030 ap tèlman gen moun ann Almay ki pran retrèt yo, ebyen ap gen anviwon 6 milyon pòs de travay ki rete vid. Sitiyasyon sa a preokipe anpil dirijan alman ki, tankou kèk lòt peyi nan zòn Inyon Ewopeyèn lan, gen yon popilasyon ki ekstrèmeman vyeyisan e yon to de natalite ki chite anpil dènye ane sa yo. Ebyen, aprè gwo reyinyon sa a ke Angela Merkel li te gen avèk lòt dirijan imigrasyon ann Almay yo, nan mwad mas ki sot pase a gen yon nouvo lwa ki antre an vigè nan peyi Lalmay kote yo mete sou pye yon vast pwogram pou akeyi travayè kalifye pou al ranpli gwo vid ki genyen nan pil domèn ann Almay. Daprè lwa sa a, egzijans ak obligasyon pou yon travayè kalifye jwenn chans pou li jwenn yon opòtinite de travay ann Almay, ebyen egzijans sa yo vini trè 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 minim. Nan lide pou peyi sa a kapab resevwa chak ane apati de ane 2020 an pou pi piti 400 000 travayè kalifye. Peyi Lalmay fasilite atravè lwa sa a posibilite pou yon pwofesyonèl kapab omologe diplòm li genyen pandan li nan peyi li toujou, yon pwosesis ki fasil e ki pran yon ti tan tou kout. Nou konnen ke ou kapab ap poze tèt ou kesyon, kisa ki travayè kalifye? Ebyen, yo konsidere kòm travayè kalifye yon moun ki gen yon etid inivèsitè oubyen yon etid teknik ki te dire pou pi piti 2 lane. Ou menm ki se yon pwofesyonèl nan nenpòt domèn, n ap fè w konnen ke si w arive omologe diplòm ou an ann Almay, w ap kapab benefisye de yon pèmi de rezidans nan peyi sa pou w ka ale chèche travay lapoula. Nou konnen w ap poze tèt ou kesyon, kijan w dwe fè, ki pwosesis ke w ta dwe antame? Ebyen, se pou sa nou la nan videyo sa, nou pral eksplike w. Premyèman, pèmèt mwen di w ke pwogram sa a, li fèt sèlman pou pwofesyonèl kalifye paske Almay se sa l ap chèche. Donk, si w pa ta gen pyès diplòm ke w ta obteni omwen aprè 2 zan detid, pou pi piti, Pwosesis pa w la, li ka yon ti jan diferan. Petèt n ap genyen pou nou eksplike w nan yon lòt videyo. Nan ka pa ou ki ta genyen yon diplòm nan nenpòt ki domèn ke ou te obteni aprè yon etid inivèsitè oubyen yon etid teknik ki te dire pou pi piti 2 lane, premye pa a se omologe diplòm sa a an Almay touswit. Kijan w ap fè sa? Ebyen pa fatige w, nan deskripsyon videyo a, n ap kite yon link k ap pèmèt ou antre sou paj k ap ba w tout enfòmasyon sou kijan pou omologe diplòm lan an Almay pandan w an Ayiti oubyen nan nenpòt lòt peyi a. Si w ta renmen nou eksplike w ak plis detay, pazapa, n ap fè sa nan yon pwochen videyo. Men sa pral depann de si nou wè ou enterese e ou kite like ou e ou kòmante videyo sa a. Dezyèm pa ke w ap fè nan pwosesis sa a, ebyen se aprann alman. Gouvèneman Almay la mande sèlman pou ou gen yon nivo de baz nan lang lan. Sa ke ou ka fè fasilman nan divès kou gratis ki genyen sou entènèt. N ap kite nan deskripsyon videyo a pou ou yon link k ap voye w dirèk dirèk sou yon kou alman gratis ti cheri. Lè w fin ranpli 2 kondisyon sa yo, w ap sèlman dwe an mezi pou w konvenk konsil alman an ke ou gen sifizaman de mwayen ekonomik pou w itil tèt ou pandan premye jou ke ou pral pase an Almay avan ke ou jwenn travay. E si tout dosye w ta an règ, ta kòrèk kòrèk, w ap gen pou w benefisye de yon pèmi de rezidans ki ale jiska 6 mwa pou ou menm ou kapab rann ou an Almay kote ke w ap kapab kòmanse travay rapido presto. Si w renmen enfòmasyon sa a e w enterese a plis detay e w ta renmen kontinye jwenn jan de enfòmasyon sa yo, ou konnen sa li ye deja, pa bliye fè nou kado yon like epi ekri kesyon oubyen di nou ki videyo ou ta renmen nou fè nan kòmantè yo. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon yo pou w kapab toujou konnen lè nou lage yon nouvo videyo. Pa bliye si w fè videyo sa rive a 200 like n ap fè yon lòt videyo pou nou ba ou plis eksplikasyon an gwo an detay sou etap ke w ap gen pou franchi sou omologasyon diplòm ou pou ou kapab rann ou nan peyi Almay. Mèsi anpil paske w te asiste videyo a, nou te kontan enfòme w. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw a la pwochèn.